Salut tout moun, m fè ti videyo sa a jodi an pou m di tout fanatik Tony Mix, tout sipòtè, tout sponsò, staff mwen, tout zanmi, tout patizan, tout baz, tout kolòn, tout blogè, tout medya an liy, bòn ane 2024. N ap fè yon ti retounen nan 2023 pou m ka ba nou bilan kisa ke nou fè. E depi nan debi ane a m te di l ke 2023 se yon ane m ap fè plis siksè, m ap gen plis hit, e m ap eklate, m ap fè plis bri. E sesi di, se sa ki fèt vrèman. Pou bilan 2023 a, de janvye a novanm, nou jwe 149 pwogram. Pou mwa desanm nan, m jwe 26 pwogram. Li te plis. Nou konnen nan mitan an, te vin gon pwoblèm. An total, pou 2023 a, mwen jwe 175 pwogram. M ap di tout fanatik Tony Mix, tout moun nèt an jeneral, on gran mèsi pou sa. Paske sa a, se yon benediksyon ke li ye. Tony Mix se yon pwodui de 0 a 10. Yon egzanp de reyisit pou tout jèn k ap fè efò, ki gon rèv. Sa m pa ta renmen jounen jodi an, pou m ap gade Ayiti ke m renmen an, peyi ke m damou an, m pi alèz lan, ladan l lan. Kòmsi pou m santi m enkonfòtab, swa pou m jwe ladan l, oubyen pou m pase nan yon seri de zòn. Sa fè m mal anpil. Imajine byen pou pitit mwen ap di m, papa, pa al Ayiti. Fanmi m ap di m pa al Ayiti. Sa pa fè m plezi. Rezon videyo sa se pou m pale de sa k fèt nan Dèlma 60 lan, ki fè m mal anpil e ki fè tout Ayisyen mal an jeneral. Kòman w t ap santi w jodi an pou leve pou tande yo tiye Tony Mix? Nèg anlè a seche dlo nan zye tout fanatik mwen, tout zanmi, tout moun ki renmen m, sa pa yon mens afè. M ap di nèg anlè a mèsi. Sa m wè, sa m pa wè, tout sa k ap pwoteje m, mèsi. Tony Mix se DJ peyi an. Se pa mwen k bay tèt mwen non an. Se tout Ayisyen ki deklare Tony Mix se DJ peyi a. Siksè m ka deranje yon seri de moun san ke mwen menm mwen pa rann mwen kont. Paske m panse ke se travay mwen ki ateri, ki ban m rezilta sa jounen jodi an. Tony se moun tout moun. Tony pa janm nan kont a moun. Sèlman Tony son nèg li renmen ranse sou entènèt. Se la li jwenn vibe li, se sa ke l renmen, bay blag a tout moun, pwomote mizik atis ki soti, trip avèk atis ki zanmi l, moun ki ba l respè. Kontinye fè byen ou menm k ap fè byen. Paske se byen w k ap sove w. Se sa w fè k ap sove w. M ap di tout moun mèsi. M te vle fè nou konprann ke sitiyasyon sa m sot ladan l lan, li te twomatize m. E sa te pran m ti tan pou m te fè videyo sa jodi an. M renmen nou. M ap di nou mèsi. One love.